E menm jan tou, si premye bagay m te fè nou te touye m, m pa t ap rive la. M salye tout pèp ayisyen, m salye peyi a. Ann gad videyo sa avè m. Ok. Videyo sa, e swadizan kòmsi nèg lame t pral soti, ki poko menm deyò menm. M pa konn si yo gentan deyò, m pa konnen. Nèg sa yo, chak nèg sa yo vòlè 2 sak sik. Pandan nèg la anndan, nèg la gentan gen pwoblèm pou 2 sak sik. E lè l deyò? Hein? E lè l deyò? Tonton parezon, tonton fizeme. Nèg sa yo pa ta dwe lage. Ou wè demen si Dye vle, nou konn sa yo pral vin fè, yo pral vin pran yon mikwo menm jan avèk Morvan. Ou wè si lè Morvan te vòlè telefòn nan yo te tou tiye l? Sa pa t ap rive la. Nèg sa yo nou te dwe touye yo wi. E menm jan tou si premye bagay m te fè nou te touye m, m pa t ap rive la. Mesye peyi a mande moun ki sevèt pou dirije l, moun ki gen wi a non. 2 nèg sa yo pa ta dwe gen viv. Nya lè yo gentan vòlè 2 sak sik bonè konsa e lè yo wè lajan moun nan lari a? Humm e lè yo wè lajan moun nan lari a menm? Gwòsè bonè konsa yo gentan gen pwoblèm 2 sak sik. Humm nou pa peye yo? Nou pap peye yo? Bon lè bonè konsa yo gentan gen pwoblèm 2 sak sik. E lè yo wè yon moun ap konte 20, 30, 50 mil dola ameriken yap prann yap di e bandi wi. Depi kounya pèp ayisyen nou gentan wè kote bagay la ye? Humm depi kounya nou gentan wè kote bagay la ye. A on gou on kòb on kò chat ki pral soti la. Humm e nèg sa yo pral tande ki pral vin kwadèboukè, ki pral kana, ki pral vilaj, ou konprann ki pral.